Bon, yon fwa, yon lòt fwa ankò, m ap salye tout abòne avèk chanèl la. E ou menm ki pral gade videyo sa ki poko abòne tou, m ap salye w e m ap envite w pou w abòne avèk chanèl la. Paske ou p ap regrèt. Paske mwen la pou m travay pou ou e toujou pote sa ki bon pou ou. Jodi a, mwen vini pou m pale ansanm avèk nou de yon gran, de yon gwo tansyon ki ap devlope nan mond lan. Pou le moman la, nou konnen ke nan videyo ke m poste maten an, m t ap pale nou de bagay ki sot pase Venezuela an. Ebyen, bagay la kòmanse pran yon lòt anplè. Bagay la kòmanse chanje faz. Nou konnen m te di nou nan envazyon sa a ki te fèt pa 60 òm nan lakou Venezuela dimanch 3 a, ki te gen pou objektif se destitiye, destitiye ou tiye Maduro, oubyen pou yo destitiye l sou pouvwa a, ki pa ta rive atenn a objektif li. Paske lapolis te gentan an plas e lame peyi a e pèp la tou te solidè pou yo te ede kwape zak malfetè sa ki te soti pou fèt nan peyi a. Nou konnen nan atak sa a, nan envazyon sa a, te gen 16 moun mwen te di nou ki te jwenn arestasyon yo. E nan 16 moun sa a te gen 2 ameriken ki se Luc Derman ki gen 34 lane ki se yon ajan, ki se yonn nan ajan sekirite Donald Trump, prezidan ameriken an, e ki se yon Marines tou. E yon lòt ankò ki rele Ivan Berry ki gen 41 lane, ki se toujou fè pati kò sekirite prezidan ameriken an ki se Donald Trump e ki se yon Marines tou. 2 nèg sa yo te jwenn arestasyon yo nan envazyon sa ki te fèt Venezuela a, dimanch ki sot pase a. Ebyen jwèt la kòmanse gate, chanje faz, paske nou konnen prezidan Maduro fouke nèg sa yo e mete nèg yo nan prizon avèk lòt 14 lòt endividi ke yo pran yo. Ebyen ameriken te fè, prezidan ameriken an te fè deklarasyon, li te di ke li pa gen rapò pou l wè avèk envazyon sa, avèk zak malonèt sa ki koze Venezuela, ka nou konnen li se sèl enmi ke li se sèl enmi achane ke prezidan Maduro gen nan Amerik la la e ki prè pou k ap itilize tout mwayen pou destitiye Maduro sou pouvwa a. Ebyen, misye te di ke l pa gen, gouvènman l lan pa gen anyen pou l wè avèk envazyon sa ki te fèt, ki fèt Venezuela dimanch ki sot pase a. Misye te di ke se fos akizasyon ke prezidan Venezuela ap fè sou li. Ebyen, jodi a nan deklarasyon nèg yo, deklarasyon Donald Trump e deklarasyon sekretè deta ameriken an, nouvo sekretè deta ki fenk, se misye ki kounye a ki ranplase an nèg premye sekretè deta ki te la, ki se sa k la kounye a ki se Mike Pompeo, misye ansanm avèk tout Donald Trump di, si ke Daniel, si ke Maduro p ap lage 2 ameriken sa yo li kenbe, ki li mete nan prizon lakay li, ke l di l te pran nan moun ki te vin fè envazyon dimanch lan. Ni Donald Trump e ni sekretè deta ki se Mike Pompeo, nèg yo di, depi ke Maduro pa deside lage nèg yo pou nèg yo rantre Etazini, yo menm, yo pral chèche nèg yo. E nèg yo deklare, yo di y ap itilize tout mwayen ke yo gen nan anba ponyèt yo, fòk yo pran 2 ameriken sa yo nan men Venezuela pou yo mennen yo Etazini. Sa vle di nou konnen lòske yon moun se enmi w, ke l di w li menm li pral itilize tout mwayen ke l genyen, tout mwayen ke l genyen, fòk li ramne nèg yo. Anben nou gentan wè sou kisa sa pral debouche. Nou gentan wè ke yon malè ki pandye sou blòk Amerik la la. E malè sa k pandye sou blòk Amerik la, li pa sèlman pou blòk Amerik la. Nou konnen l ap melanje avèk Azi a, li ap melanje avèk blòk Ewòp la tou. Poukisa k fè m di l ap melanje avèk blòk Ewòp la, l ap melanje avèk blòk Azi a? Nou konnen Venezuela gen pou sos yo Larisi. E Larisi ki fouk bezwen pran pwisans mondyal la. E ki se sosyo Venezuela. Si l, depi l wè Ameriken soti pou anvayi Venezuela pou pete bal avèk Venezuela, y ap pase pran ameriken tou. E nou konnen lòt peyi ankò ki swaf ameriken la ankò ki se Kore di Nò. E Kore di Nò sa ki se alye ansanm avèk Venezuela ankò, ke Maduro ki jwe yon jwèt entèlijan, lòske l wè ameriken ap tagèt li, ki foure kò l anba nèg sa yo, e nèg sa yo ki pa danse kole avèk ameriken, l al chèche ranfò, l foure kò l, li fè sosyo avèk tout nèg sa yo, e nèg yo tèl, Venezuela tèlman entèlijan, oparavan nèg yo te gen kont an bank peyi a ki te Etazini, nèg yo leve tout yo mete yo Larisi. Sa yo vin fè yon bon alye, gen Larisi kòm bon patenè yo, e Larisi p ap dakò pou l ta wè Ameriken al anvayi Venezuela pou l pa met men sou yo tou. Pou l pa pase pran Ameriken. Sa vle di nou wè jwèt la make danje la. E mond lan gen, sa vle di nou wè jan bagay la ap dewoule la, li ka debouche sou yon twazyèm gè mondyal. Paske Larisi p ap dakò pou Ameriken anvayi Venezuela pou l pa pase pran l. Kore di Nò ankò ki swaf Ameriken, nou konnen Kim Jong Un ki se sèl prezidan fawouch pou Donald Trump, nèg sa nou konnen sa ti tonton sa fè Donald Trump pase tèlman l woule Donald Trump nan farin deja. E nou wè semèn ki sot pase a misye te gen yon ti pwoblèm sante l t al lopital, nèg yo te gentan fè tole di misye mouri paske tèlman nèg yo swaf, yo ta renmen ke Kim Jong Un mouri. E depi Kim Jong Un ta wè nèg yo anvayi Venezuela l ap pase pran Etazini tou e jwèt la ap mangonmen. E lòt tonton mèt koze a la ankò ke ameriken ap fè anpil menas la, ke ameriken ap fè anpil menas ki se Lachin, e Lachin ki gentan pran pwisans ekonomi mondyal la nan men ameriken, e ameriken gentan met Lachin nan lis moun ki se enmi l yo, e Lachin nou konn Lachin tou ki kanpe sou deblozay tou. E n ka di w nan jan bagay yo ap dewoule la an plèn pandemi sa a, kowonaviris la ki ap fè raj la, e peyi sa yo swaf pou yo fè gè. Nou gen Larisi, nou gen Lachin, nou gen Kore di Nò, e peyi sa yo bezwen destitiye Ameriken kòm pwisans, kòm premye pwisans mondyal. Sa vle di nou gentan konnen kijan jwèt sa ap dewoule la. E Maduro wè kenbe 2 nèg sa yo lakay li ki di l pap lage yo a tout pawòl ameriken bay la, ou pa konn ki reyinyon nèg yo gentan gen avèk Kim Jong Un, ki reyinyon nèg yo gentan gen avèk prezidan Larisi a ki se Vladimir Putin, ou pa konn ki reyinyon Maduro gentan gen avèk Lachin. E tou le 3 peyi sa yo swaf ameriken, e ameriken gentan, e ameriken ap tagèt nèg sa yo tou, e nèg sa yo tou. Yo soufè deblozay an plen moman kote pandemi kowona sa ap fè dega. Sa vle di nou wè jan jwèt la ap jwe la, se yon bagay ki ka debouche sou yon twazyèm gè mondyal pandan ke men kowonaviris la ap fè raj la. Sa vle di jwèt la make danje pou le moman. Pou le moman la, jan bagay la ye la, jwèt la make danje. E jan nèg yo fè deklarasyon yo jodi a, men sekretè deta ameriken an e prezidan ameriken an, nou tou wè sa se deklarasyon gè li ye. Paske si peyi a sibi yon atak, li arete yon ansanm de moun ki fè pati de moun ki te vin atake peyi a. Si jwenn 2 sitwayen ameriken nan bagay e nèg yo se, e nèg yo gen afilye avèk prezidan ameriken an, nèg yo fè pati staf sekirite, nèg yo fè sa, ou menm, pou jistifye tèt ou, se pa jan de deklarasyon sa yo pou fè. Kounye a w ap lese lajistis, sa yo nèg yo ta te dwe fè, yo dwe lese lajistis fè travay li pou jistifye kounye a la, e nèg sa yo yo arete a pou fè nèg yo pale, pou nèg yo di plan sa yo yo te ladan l lan, kiyès ki mete yo ladan l, poukisa y ap travay, poukisa yo fè plan sa. Men nou wè se pa sa nèg yo fè, nèg yo jis ap itilize gwo ponyèt, yo di Venezuela fòk li remèt 2 nèg yo, paske yo menm yo pa gen anyen pou yo wè, pou yo pa gen anyen pou yo wè avèk atak la. Si moun nan sibi yon atak, li arete yon ansanm de moun ki te nan atak la, se pa sou gwo ponyèt pou w ap di ke 2 moun ou yo yo arete a fòk yo remèt yo. Sa e sou deklarasyon w kanpe a, se sou gè w kanpe, ou pa vle ankenn limyè fèt sou sa k fin pase nan peyi a, kote prezidan te ka pèdi lavi l e te ka gen anpil latwoublay nan peyi a. Olye pou ta mande dyalòg pou nou wè kòman sa ka amelyore, pou yo chèche jistifye e jwenn vrè orijin sa k sot pase dimanch lan, se jan de deklarasyon piman bouk sa yo k ap fèt. Ebyen, jan bagay la ye la, nou wè bagay la make danje. Ou menm ki konn priye, priye Bondye, ou menm tou. Sa ou konn fè a, fè l. Mande, mande, mande yon chans pou jan bagay yo ap dejenere la, nou pa lwen debouche sou yon twazyèm gè mondyal. Pou jan bagay yo ye la. Se te sèvitè w, Lesage Fedlen, k ap toujou la pou travay pou ou e toujou chèche enfòmasyon yo pote pou ou nan bon ti mamit. M ap envite w, si w poko abòne a chanèl la, fè l pandan w ap gad videyo a. E si w te fè l, kontinye ban m love la e mwen m ap kontinye travay pou ou e toujou pote enfòmasyon pou ou. On love, m ap toujou renmen nou e m konnen nou renmen m tou e m ap toujou travay pou nou pou m toujou pote sa ki bon pou nou.